Bonswa, bonjou, bonjou, bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen swete nou tout byen anba zèl Bondye, anba gras Bondye. E anvan m derape, m ta swete nou pataje, like, epi abòne, paske san nou, nou pa ka, m pa ka fè avan. E pa bliye, m kòmanse, m kòmanse e mwen gon manje k ap kwit. Li pako prepare, men l ap kwit. E m gon estidyo m vle prepare. E teknisyen yo ki vle ban m, ki ban mwen reta ki fè m pa ko nan estidyo pa m vrèman. E m pa vle mete teknisyen an cho, si gon bagay ki vin pase pou l pa di se mwen ki t ap mete l cho. Men estidyo a, nou mèt atann de mwen. San atann konsa n ap wè m nan yon lòt andwa ke n ap wè pi bèl imaj. E lòt enfòmasyon tou. E m di nou mèsi paske nou kòmanse abòne. E mèsi twò piti pou m ta di nou. Jodi a nou vin pale sou afè politik Ayiti, sou afè ensekirite tou. E depi avan yè y ap di Odma mouri. E depi avan yè a tou m ap fè rechèch, m ap fè rechèch, m ap fè rechèch. Men e gen yon pakèt jounalis tou ki modifiye, ki di Odma mouri. Vrèman vre, mwen kontakte yon moun Latibonit, yon dam, li di m konsa, vrèman vre, yo di l Odma te pran yon bal, li pa mouri, men lè l wè l ap soufri twòp, li fè dezyèm chèf la touye l. Men se pa yon bagay nou ko konfime, paske nou pa gen videyo, nou pa gen imaj, e si tout fwa vre Odma mouri, e m ap poze nou yon kesyon, èske p ap toujou gen bandi nan Savyen? Sa se kesyon pa nou m poze nou, n a reponn mwen lan kòmantè. E Odma, anvan l mouri, li di yon dènye pawòl. Se pawòl sa a tout moun ap di ki kò m touye l. E poutan Odma, chak jou Odma ap pale lan radyo, li toujou ap denonse, m pa kwè se pawòl sa ki te ka touye l. Men m kwè Leta ayisyen gen yon devwa pou yo fè. Paske si yon chèf bandi ap pale lan radyo, l ap di se tèl ansyen depite, bon m ka site non l paske misye te site non l tou, Ofàn, e Pwofàn. Se kòmsi Pwofàn fin entegre l lan yon bagay, epi l denonse l, nou menm Leta nou gen yon wòl pou nou jwe. Nou menm dcpj nou gen yon wòl pou nou jwe. Paske se pa paske nèg la ansyen depite pou nèg la gen yon pwoteksyon ke pou Leta pa ka rive sou li, pou lajistis pa ka rive sou li. M kwè li enpòtan pou tout deklarasyon sa yo Odma te fè a, li te sipoze, nou te sipoze rive sou Pwofàn deja. M kwè nou pa janm entèpele Pwofàn pou nou poze l kesyon. Dcpj, travay nan men w. E pou afè gang Ayiti, m bat bwavo pou Léon Charles. Léon Charles, pou mwen menm, misye te sipoze sou, misye te sipoze la deja. Misye vini twò ta. Paske m wè misye ap bay yon bèl ti avan gou la. M pa konnen si pou pi devan, l ap fè flay. Men pou kounya, pou kounya la, bwavo. Bwavo. Bwavo pou Léon Charles. E selon deklarasyon misye, m wè misye pa vin jwe ak bandi. M ta swete pou misye kenbe la, pou l pa kite bandi yo anpè, e men yon konsèy m ta voye bay DG a tou. Lè w al atake yon bandi, w al atake l, pa ale kòmsi se yon fim w ap fè. Non. Kòmsi yon feyton, ou bay pati sa, apre sa lòt mwa ou bay lòt pati a. Non. Lè w vle mete sekirite lan peyi a vre, w al atake yon baz, gade, ale la, kif, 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 chak jou, epi w ap wè, w ap jwenn bout bandi sa, w ap jwenn bout katye sa ki enpeche popilasyon an vakye avèk okipasyon yo. Sa vle di, lè n al fè yon operasyon, se pa chak mwa, chak 2 mwa pou nou fè yon operasyon nan yon katye k ap bay pwoblèm. M kwè si n ale la chak jou, bandi yo p ap gen minisyon, lè sa a, nèg yo p ap ka tire avèk zam nan sèlman, fò yo gen minisyon, lè sa a n ap ka rive pran yo. Men si nou annik fè yon operasyon, yon operasyon ki fèt jodi, apre 15 jou, 22 jou n al fè yon lòt ankò, nou di bandi yo prepare yo. Sa se konsèy pa m, mwen voye bay DG a. E m bat bravo pou ou, w ap fè yon bèl travay. Si moun pa bat bravo pou ou, konnen yo pa ta renmen Ayiti e reviv ankò. E pou afè zam k ap antre Ayiti, se sa ki mennen plis ensekirite. Men menm pou Leta a, pou m ta wè vre, y ap fè yon bon bagay, fè tout gwo touryan sa yo, kòm Pwofàn ki entegre ODMA nan bandi, paske se sa l toujou di nan radyo, fè Leta ta rive sou li, epi tout gwo nèg k avèk vès yo, pou Leta rive sou yo, epi dwàn nan pou l gen yon sekirite stab, lè sa a, n ap wè ensekirite Ayiti a ap bese, menm ke tout peyi gen ti ensekirite, men se pa jan Ayiti ye a, men tout moun ap ka fonksyone nòmalman. Lè sa a, n ap bloke nèg a vès yo, n ap bloke dwàn, lè sa a, nèg yo p ap gen zam ki antre, yo p ap gen minisyon ki antre, lè sa a, n ap mache pran nèg yo, epi tout bagay fini. Men si nou pa bloke nèg k avèk vès yo, nèg k avèk vès yo pi gwo chèf ke nèg k avèk sapat m wè lè nèg yo ap tire non. M kwè si n ap fè yon bagay, mache sou nèg sa yo avan. Apre sa, n a mache sou sa k bay tèt yo bandi a. Paske m kwè lapolis la gen fòs, li gen kapasite, li ka fè sa. Men Leta li menm, fò li, lapolis li menm tou pou l mete avèk tout lajistis la nèt, pou yo fè yon gwoup, pou yo stope nèg k avè vès yo, ni ladwàn, tout sa yo pou yo konbat ensekirite sa. Pa gen yon kote lan zòn nan lapolis, nan yon zòn Ayiti pa ka, lapolis pa ka entèveni. Non. Lapolis la ka pa vle entèveni, li pa ale, li pa ale. Men si l vle, l kapab. Paske bandi yo pa pi fò ke lapolis. M kwè, e si kòmsi pou nou menm, pou nou gen yon vrèman peyi, se Leta, nou menm popilasyon an tou, fò nou akonpanye e lapolis. Paske san esplikasyon nou, esplikasyon nou pi fò ke lapolis la, paske se nou ki lan menm katye avèk bandi yo. Se nou pou ede lapolis yo si nou bezwen gen yon bon lapè vre. Si nou bezwen gen yon bon sekirite vre. Se pou nou kolabore avèk. avèk lapolis yo pou nou konbat ensekirite sa. E m pa fè videyo a long. Mèsi tout moun. E m ap kontinye videyo a yon lòt lè paske m pa vle videyo a long. M di nou mèsi anpil. E pataje videyo sa a pou l al jwenn DG a, pou l ale, pou lè l ap fè operasyon yo, pou li ale pi rapid. Pa ale e kòmsi se yon fim ou pral fè. Non. Se yon feyton ou pral fè. On kou jodi, on kou demen. Se ale kif kif, lè sa a w ap jwenn bout bandi yo. On lòt fwa ankò, mèsi dèske m konnen nou pral pataje videyo sa. M ap toujou di sa, m renmen nou anpil, paske san nou menm, chèn nan pap moute, paske m di nou sa, m fèk kreye chèn nan, paske m kreye l, paske m gon pwojè ke m vle reyalize. Estidyo a an kou, se teknisyen an m ap tann ki fè pako ban mwen l, ki fè m pa pote plis imaj pou nou, plis enfòmasyon. Mèsi tout moun. I love you. M renmen nou. Ciao.